Bonjou! Mwen se fasilitatè lengwistik Mackenson Saint Hubert, mwen akonpanye de espesyalis nan kesyon twoub kominikasyonèl Jocelyne Montesino Pérez, sikològ Daniela Briceño Barrios, de lekòl Luis Cruz Martínez la. Nan videyo sa a, nou vin prezante w ankò yon fwa nouvo pwogram nou an ki se Nou ap jwe pandan nou ap aprann li. Nan videyo sa a, nou pral aprann yon nouvo lèt. An nou avanse. Nou vle felisite w paske w te aprann nan videyo k pase a vwayèl yo. Se trè enpòtan pou aprantisaj pwogram sa a. Nou ap kontinye aprann. Semèn sa a, nou ap prezante w konsòn yo. N ap kòmanse ak konsòn m. Gade byen, gen plizyè fason yo ekri lèt m. Trè byen. Koulye a, pou yon bon pwononsyasyon konsòn m nan, mwen rale lè a nan nen mwen, mwen kache lèv yo, mwen jete lè a nan nen m, epi m di, m. Ekselan. Kounye a, nou pral site kèk desen ki tanmen ak lèt m. M envite w pran tan w pou li chak mo sa yo ann espanyòl pou w kab aprann lang nan. Li ap vrèman enpòtan pou ou. Mariposa, meta, mimo, moto, muleta. Koulye a, pran ti tan ou menm pou di yo poukont ou. Trè byen, ou te fè l yon fason ki ekselan. Kounye a, nou pral aprann kouman pou nou ekri lèt m. Monte, ou desann, ou monte, ou desann, ou monte, ou desann, se m. Trè byen. Kounye a, pran kaye ou te genyen pou sa a pou w kab ekri konsòn m. Gwo M nan se M majiskil. Yo itilize l pou yo ekri mo pwòp oswa pou kòmanse on fraz oubyen apre yon pwen. Ti m nan, yo rele l m miniskil. Bay videyo a yon ti poz tanpri pou w kab pran tan pou w ekri lèt m nan nan kaye w. M espere w ap fè sa. M nan se yon lèt ki pa vle rete poukont li. Li toujou envite zanmi l vwayèl yo vin jwe ak li. Ann jwe avèk li. M nan, lè li ansanm ak a, li sonnen ma, tankou mapa. Kounye a, ki jan m nan ak a sonnen? Ma! Trè byen! Ou te di l yon fason ki ekselan. Koulye a, m nan, lè li kole ak e, li fè me, tankou nan melon. Ki jan m nan avèk e a, lè yo kole, rele? Me. Trè byen. E koulye a, lè m nan ansanm ak vwayèl i, li fè mi, tankou nan mina. Lè m nan kole ak i, ki jan l rele? Mi. Trè byen. E koulye a, lè m nan kole ak o, li fè mo, tankou nan mora. Lè m nan kole ak o, kòman l rele? Mo. Ekselan. Pou fini, lè m nan kole ak ou, ki jan l rele? Mou. Tankou nan moula. Lè m nan kole ak ou, ki jan l rele? Mou. Trè byen. Kounye a, lè m nan ansanm ak yon vwayèl, li fòme yon bagay ki rele silab. M, lè li kole ak a, li fòme yon silab ki rele ma, tankou mapa. M kole ak e fòme silab ki rele me, tankou melon. M nan kole ak vwayèl i, li fòme silab mi, tankou mina. Lèt m nan kole ak o, li fòme yon silab ki rele mo, tankou nan mora. M kole ak vwayèl ou, li fòme yon silab ki rele mou, tankou moula. Ekselan. M swete w repete yo menm jan. Kounye a, ou fin aprann konn lèt m nan e konnen lè l akonpanye ak vwayèl yo, li fòme yon bagay ki rele silab. Nou pral jwe. Nou pral konplete mo sa yo ak silab ki manke a. Imaj sa a se imaj yon mamout. Ki silab ki manke pou ekri mamout? Silab ma. Trè byen. Ou te fè l yon fason ki ekstraòdinè. E kounye a, sa se imaj yon mochila. Ki silab ki manke pou ekri mo mochila? Silab mo. Ekselan. Ou te fè l yon fason ki ekstraòdinè. E kounye a, sa se imaj yon muñeca. Ki silab ki manke pou ekri mo muñeca? Silab mou. Trè byen. E la a, sa se imaj yon mellizo. Ki silab ki manke pou ekri mo mellizo? Silab me. Trè byen. E la a, sa se imaj yon mikwo. Ki silab ki manke pou ekri mo mikwo? Silab mi. Trè byen. E la a, sa se imaj yon mono. Ki silab ki manke pou ekri mo mono? Silab mo. Mono. Trè byen. Sa se imaj yon moula. Ki silab ki manke pou ekri mo moula? Silab mou. Trè byen. Sa se yon melon. Ki silab ki manke pou ekri mo melon? Silab me. Trè byen. Sa se yon minero. Ki silab ki manke pou ekri mo minero? Silab mi. Ekselan! Sa a se imaj yon mago. Ki silab ki manke pou fòme mo mago? Ma. Trè byen. Ou te fè li yon fason ki ekselan. Mwen felisite w e m swete w pratike ak videyo a. Koulye a, nou rive nan bout videyo a, nou voye yon gwo akolad pou chak grenn nan nou. Nou swete w ret lakay ou, se meyè fason pou pwoteje tèt ou nan peryòd pandemi an. Mèsi! Nou ba w randevou pou yon lòt videyo semèn k ap vini.